Nan peyi an pa konprann ki sakrifis mesye sa yo fè. Mwen, m vle yon nèg konprann. Yon nèg ka pale pou polisye nan tout zòn bò lakay ou. Mwen wè polisye nan komisarya Omega Kafou ta sipoze gen de konsiderasyon espesyal pou mesye sa yo. E konnen n pa konnen. Jodi a n pa ka kontinye ap imilye polisye. Li pa posib. Paske yo viktim tou. E y ap pran kou lontan. Pa gen okenn moun ki di anyen pou yo. Ou janm tande polisye mouri, ou tande dwa de lòm ap fè rapò. Men ou wè ti sa k ap fèt la? Rapò tout kote. Jisteman polisye k fè sa fò l peye l. Paske misye, an oken ka, yon polisye pa ka kòmsi, bon, ou gen yon zam nan men w gen foul, men gen fòmasyon ke yo ba w pou sa. Gen fòmasyon ke yo ba w pou sa. Se vre ke te gen lòt moun ki t ap tire nan zòn nan selon rapò ke n bay. Men, gen fòmasyon ke n gen pou sa. Si sitiyasyon difisil, rele, mande bakòp. Men si n idantifye polisye k fè sa a, nou pa ka imilye lòt yo. Nou pa ka fè sa. E wè chak fwa pa egzanp, e ou met nèg la nan yon espas kote ke petèt lòt nèg bandi k gen nan gadavi k ap gade l. Nou pa ka imilye nèg la konsa, nou pa ka fè sa mesye. Mesye, ban m di nou yon ti bagay. La m pa nan lanmò a non ankò non. Ou konn konbyen kòb yon polisye touche mesye? Ou konn konbyen kòb yon polisye touche? Mesye, polisye a fè anpil sakrifis wi. Se vre gen anpil nèg ki dezòd. Men mesye lapolis la fè anpil sakrifis. Anpil. Notamman polisye Kafou. M pa byen site non. Yo tout ap tande m la. Si m pa t gen lapolis sa Kafou, ou wè jan n pèdi dan anpil lòt zòn nan peyi a, n t ap pèdi Kafou. Erezman yo la. Men, jodi an, yo gentan ba nèg sa yo tout kalite non. Men pa nèg Kafou k bay li non. Lòt nèg petèt ki benyen fè zen politik. Oke? Nèg la di w konsa, se Jovenel ki voye touye moun yo. Mesye, w pa ka fè sa. La gon minimòm. Si w ap, m pa konnen mwen menm, si w ap fè yon lòt bagay, bon, se yon lòt bagay w ap fè. Men, nou gon fòm. Menm jan, m aprann, nan koridò Basya, genyen operasyon k ap mennen, epi gen yon timoun ki pran bal. Sa vle di jodi an, fò lapolis lan pa pran nan fòm de pwovokasyon sa a pou jiskaske se de moun k ap viktim. M ap gad ti pitit la k ap kriye, sa fè m mal. Mwen tou m se yon pè de fami. Men yon lòt bò, mesye, humm, politik la, jwèt la, jwèt politik isit la, mesye, se yon bagay ki makab. Yon lòt bagay k ap fèt la. Humm. E m garanti w papa, lè w wè nèg ap politik la ale, li fè foto epi l fon, li kouri fè yon atik, li p ap janm tounen ankò non. Men li fè bòz la, li fini, li fini fè sa l ap fè a l ale. Boukante lapawòl. Men mesye polisye yo m swete n kouraj. Sitou pwofesyonalis nan sa n ap fè paske chak fwa yon grenn moun mouri nan peyi an paske kanmenm la mort d'un homme c'est la mort de l'homme misye pa t sipoze pèdi lavi l konsa se yon nèg ki t ap viv chili ki rantre menm si yon lòt bò tou gen de enfòmasyon ke n ap eseye kolekte li rantre vini nan peyi l. Selon enfòmasyon, li te vin chache yon bagay yo rele certificat de bonne vie MS, ke l goumen l pa jwenn li. Epi kòm zanmi talè t ap pale, se sa yo rele lib sikilasyon an. Epi nèg ap mache, se dwa l. Se yon sitwayen ke li menm jan ak tout lòt moun, li gen dwa pou l ap sikile. Epi gen yon bal. Nèg al pran yon bal epi misye mouri. E m ap gade pwobableman yon foto misye te fè nan maten, menm mayo a, menm djin nan, epi nèg la ta pral mouri nan maten. Se de kou di ke yo ye. Boukante lapawòl. Se de kou di. Men polisye a, yo rive idantifye l, men lòt polisye yo, nou pa bezwen kontinye ap imilye yo, mesye. Nou pa ka fè sa. E fò m di nou, polisye an Ayiti, nèg yo gen grenn wi. Si m wè nèg yo ka kenbe toujou. Hein? Pou polisye ap boule, pa gen okenn rapò k soti nan okenn enstitisyon k ap defann dwa moun. J'ai l'impression que pou mesye dwa moun yo, polisye pa moun. Ou janm tande gon rapò k soti pou di w ke, eksetera, sou lanmò polisye, dwa moun ap fè? Non. On lòt bagay k ap regle nan peyi sa. Men mesye pran kouraj, kenbe. Kenbe. Toujou rete kòrèk. Fè djòb nou an, fè travay nou an. Se swè sa m gen pou nou. Epi direksyon jeneral lapolis lan oubyen enspeksyon jeneral, nou pa ka kontinye ap imilye polisye konsa. Boukante lapawòl. Epi si yon ankèt ap mennen, ke ankèt la mennen vit. E ke nèg la pa koupab, nou konnen de fèt ke e pa li k fè l, paske e pa 4, 5 katouch, son grenn katouch ki sot nan yon zam, ki nan men yon polisye k al tire nèg la. Nou pa bezwen kontinye imilye nèg yo, kite nèg yo anndan, li pa posib tou. Paske nou deja pa gen polisye. E m ap tou di direksyon jeneral lapolis, ou gen 2 kategori de polisye pou pran pou nou. Mesye, ti mesye depite yo, yo fin travay, anpil ladan yo te gen de polisye avèk yo, fè nèg sa yo rantre nan baz. Nou bezwen la polisye la kounye a. 1, nèg depite yo. Tout polisye ki ta depite eksetera, direksyon jeneral lapolis, ramne nèg yo nan baz. Fè nèg yo rantre. 2, gon bann polisye ki nan sekirite e manm konsèy elektoral pwovizwa. Sèt istwa de manm konsèy elektoral, nèg sa yo p ap regle anyen. Depi 2016 eleksyon fin fèt, èske w te konnen chak mwa nèg sa yo ap touche? Yo gen machin, gaz, yo gen ajan sekirite, ou pa t janm konn sa non. Moun konsèy elektoral yo, nou pa t janm konn sa? Enben, se yon lajan k ap gaspiye, wi. Rekipere lajan sa. Sa Léopold Bélanger ap regle avèk ekip li an? Anyen. Kisa y ap regle la? Chak mwa, salè, kòman, chofè epi sekirite. Enben, polisye sa yo rekipere yo, nou pa bezwen anyen lòt bò a, mesye. Pa gen eleksyon, pa gen anyen. Nou gaspiye lajan anpil isit. Hein? Boukante lapawòl. Men de kote n ka Gen nèg ki di, gen depite ki di manda yo poko fini. Non, mande pou pwolonje l. Fè manda a fini an 2050. Ou gen 8 sesyon, ou rive nan dènyè sesyon. Dènyè sesyon fini. Dayè menm konvoke yo pa ka konvoke ankò. Pou yo konvoke w se antre 2 sesyon. Ou pa gen sesyon ankò. Mèsi anpil wi e senatè Joisil ki te ban m poul sa a. Ki di m pou yo konvoke w an asanble nasyonal an sesyon ekstraòdinè. Sesyon ekstraòdinè se antre 2 seksyon òdinè. Nou pa gen sesyon ankò, sesyon an, uityèm sesyon l fini. Pa gen okenn sesyon ankò deyò. Sa vle di ke polisye yo gen nan men yo, fè polisye sa yo rantre nan de komisarya, nan de baz, nou bezwen yo. On parle de 119 oubyen 115 depite ki gen oubyen 116 la. Tout polisye sa yo fè yo reganye baz. Gary Bodeau gen plizyè grenn. M kwè li gen plis ke, li gen plis ke 3, 4. Gen lòt ankò ki gen plizyè. Mesye, komisarya, rapid. Degaje, degaje nou. Demen maten, rapid la, enspeksyon jeneral oubyen direktè jeneral, fè mesye yo reganye baz. Nou bezwen polisye. Oke? Epi lòt semèn, lè 2 tyè sena ale, gen nèg ki gen 4, 5 nèg, gen de gwo zam. Avè m ap gade yon senatè ki te move. Misye gen 2 nèg avè l. Hein? 2 M4. Zam sa yo nou bezwen yo pou rekipere nan baz. Epi l klè. Tou verifye chak senatè konbe zam ou wè k nan do nèg la, apre sa zam sa yo pou yo repran yo. Ok? Paske yo pa bay lisans pou zam sa yo, sa vle di on nèg ki se yon ansyen senatè pa ka gen zam sa yo nan men l. Poukisa? Ou pral fè gè a kiyès? Hein? Apre sa ou tande sitiyasyon difisil, ou pa ka manje epi ou vann li. Antouka pa gen pwoblèm. Sa yo trè enpòtan. Ok. E m espere ke nou korije kesyon sa. Ok. Pa imilye polisye yo pou nou. Ok. E nou pa fè sa. Epi dale, gade. Yè gon polisye k mouri. Gon polisye k mouri e nan zòn Kanaran. Kijan polisye sa fè mouri? M pa konnen. Poko gen okenn rapò. Men m sonje te gen nèg ki te di, t ap di gwo, tout gwo pawòl. Nou pa ka fè sa, mesye. Yè gon polisye k mouri. Epi, anyen. Èske n ka fè lapolis sa sa? Mesye, nou pa ka fè sa. Mèsi anpil zanmi ki raple m sa. Yè gon polisye k mouri tou. Men m pa kwè ke okenn nèg politik pral vizite fanmi polisye sa tou. Non, e pa la batay la ye kounye a. Se yon lòt konba k ap fèt la. Men, nèg isit! Erezman, kèlke pa, sur la bande FM, il y a une station de radio, Radio Méga, 103.7 sur Port-au-Prince, 89.1 sur Jérémie. On est dans le sud, la ville des Cayes, 89.3. Gonaïves, 106.3. Cap-Haïtien, 107.3. Port-de-Paix, 95.5. Et Jean Louko toujou di l, toutes les autres stations de radio relayant cette émission et de la diaspora, misye gon jan l di l, li kòrèk, ki pèmèt ke Mega rive. Gon radyo ki gon limyè k ap bare li, k ap pwojte yon limyè, k ap pèmèt moun yo konprann bagay la byen. Radio Mega. Wi, k ap pèmèt konprann bagay la byen. Radio Mega. Se konsa bagay la toujou ye, monchè. Se politik k ap fèt. Politik la sinik isit ann Ayiti. Ou konprann? Ok. Gon oditè ki di m ap fè avoka di dyab, ban m tou bloke misye. Misye mwen se yon nèg ki, mwen konn sa k pase. Ou wè, m bloke anpil moun. Gen de moun ki tou negatif, ki pa gen kapasite pou konprann anyen, e nou tou elimine l. Mwen mande ankò pouvwa a oubyen direksyon jeneral lapolis pran de mezi pou kapab jere ti pitit fi Vladimir Fédé a ki jodi a pwobableman te gen sèl papa l ki te k ap sipòte l pou gen de mezi ki pran pou yo kapab kontinye pèmèt ke timoun sa al lekòl, paske se di a laj sa pou yon timoun nan nivo sa pèdi papa l, e dispozisyon dwe pran tou pou ti pitit sa ki pran bal nan zòn koridò Basya a. M panse ke fòk gen de swivi ki fèt, fòk gen de dispozisyon ki pran. Sanksyon pou de polisye k ap mal aji, ok, sanksyon pou de polisye k ap mal aji, de polisye ki ap fè vye zak, ok, men jistis tou pou de polisye ki pa merite de sò, de tretman ke enstitisyon ke yo ladann nan ap fè. Menm jan tou, e sa m pa ta ka pase sou silans san m pa di l, mwen tande nan Maten Deba, jan e Mesye Cantave ap di ke si pwochèn fwa lapolis pa bay sekirite ankò, sitiyasyon an l ap on ti jan ekstrèmman difisil. Mwen gade de twa kesyon. Lè yo mande Mesye Cantave, kiyès ki vin a moun yo? Li di se te depite, se te, eskize m, se senatè ki vin a moun yo, senatè de lopozisyon. Misye pran chaj la pou l lage l sou do lapolis. Kòmkwa se lapolis ki fè seyans pa fèt. Ou pa ka fè sa. Kòm prezidan yon gwoup moun, enben, si nèg, ou di nèg yo te vini pou asasine w. Nèg sa yo se de egzekitan. Nèg ki vin avè yo a, se de otè entèlektyèl ke yo ye. Se nèg yo ki kòmanditè. Misye pa janm blame de moun ki te vini avèk moun yo. Misye rete l ap di w lapolis pa t vini an èd avèk yo. Men non. Men ou se prezidan moun ki vin avè yo a. Di moun ki te vin avè yo a, fè moun yo deplase. Paske kounye a, misye ap lage kòmsi pou misye se Ramo. Li lage tout chay la sou do Ramo. Èske nou wè sa gen sans? Ou se prezidan. On sena, gen nèg ki nan menm kò ansanm avèk ou, ki debake avèk moun, se sa w di. Ou di moun sa yo te vini pou asasine de moun. Kounye a la menm, w ap rele anmwey, mande lapolis, ou di se lapolis ki pa t vin bay asistans. Ou pa ka fè l konsa. Epi, kisa w tande? Kwak lapolis ap fè travay li, gen yon sitwayen k ap antre, lapolis te vle fouye moun nan, ou wè sa k te pase. Se otorite k vin chache moun yo. Sa vle di bagay la pa piti. Mwen menm mwen panse ke jodi a, si n ap fè peyi fò n fè l san manti, san blòf. E se youn nan rezon k fè peyi sa pa kapab dekole. Paske politik lan fèt ak blòf, ak manti. Politik an Ayiti fèt ak blòf e manti. E le jou blòf soti nan politik, menm jan dan dotre peyi, wi se wi, non se non.